lakay, m pa fè anyen, e men yo mande m lajan, men yo mande m kay. Kisa pou m fè menm? Ou kwè tout moun gen menm pwoblèm avè m menm? Mesye, bagay yo pa bon menm non mesye. Raz ap kraze gason, bon m pa gen kòb, m pa gen la, bon m pa gen, m pa nan travay, m pa gen lajan. Bon, e kòman m pral fè sa? M grangou, depi maten m kouche la mesye, m pa ka soti deyò. Pandan m pa ka soti deyò, bon, m pa konn sa pou m fè. Mèt a kay premye mande m, bon, men depi se premye, yo premye mande m lajan kay. Bon, m gen lajan limyè pou m peye, m gen lajan dlo pou m peye. Tout sa se bil. Pwoblèm sa mesye, sa ki lakoz pwoblèm sa, se paske lakay pa bon. Si Ayiti te bon m pa t ap janm pile. Pase mizè la menm. Manman m fanmi m, e m gen 2 timoun Ayiti. E menm mèt a kay la mande m kay li demen Dye vle. M pa nan travay, kanè m espire, tout se yon pwoblèm menn. E manman m sot rele m la, m di manman m tann, m al fè demach. E moun nan peyi etranje pa prete moun kòb. Si, fò m ta vann ti aba nèg la vre. M ap vann li paske m nan mizè twòp. Bagay yo pa bon pou mwen. Yo pa bon pou mwen menm menm. M ap vann li kanmenm. Bon, m gen patnè m nan men m pral rele. E m pral rele misye, m pral, apre yon ti tan m ap rele l. Bon, mesye pou jan m konnen m kite afè m Ayiti mesye, m vann tè, m vann kay, m vann bèf. Bon, yon sèl grenn bagay ke m te plis renmen nan tout sa ke m gen an, se kabrit ras 3 a. Kabrit ras 3 a se li menm. Bon, sa fè m mal anpil, bon, m oblije m vann li. Bon, pou m al Ayiti, m pa ka al Ayiti. Bon, pa gen avyon gratis. E menm lè m ta pral Ayiti, m te gen twòp tan. M te gen twòp tan, bon, menm gen 3 zan, nenpòt 3 mwa. Se moun sa m ta peye, bon, m pa gen kòb menm m ta peye moun sa. Bagay yo pa bon pou mwen mezanmi. M razè anpil. M pa konn kisa m te ka fè m soti nan razè sa. Bon antouka m pral rele zanmi pa m nan pou m wè si misye te ka delivre m. Bon, m ap m tou deyò menm paske mèt kay la pral mete m deyò. Mesye, gade fredi mesye, m te lakay la nan chita gade televizyon. Men mèt a kay vin mande m kay, men m pase, men m kouri, men m vin sou yon ti plas la, m panse m t ap yon grenn nèg, m pa yon grenn nèg. E jan fredi sa bare la, kote m ay dòmi aswè a la menm? Ou kwè tout moun gen, ou kwè gen moun k ap viv sou latè ki gen menm pwoblèm avè m? Lavi monchè. Se, oh, bon mwen yo ka rele machann plen, mèsi. Wi, yo te ka rele m ni machann pwoblèm, machann plen, paske depi w gen pwoblèm, fò w plen. Se lè w pa plenyen, pa gen moun ki konnen si w gen pwoblèm. Bon, chole men, che tu makina. Sa m pral fè la menm? Jan m gen pwoblèm, kòman y dòmi aswè a menm? Ok. Mwen rele patnè la, mwen si te ka mize bò kote, m pa kwè. M pa sonje kote misye rete menm. Waw! Fredi nan bouda m menm. M pa sa m ta fè menm. Twòp mesaj. M pap voye mesaj ba misye non, kite m rele misye sou apèl pito. Ban m jete sa. Oh. Alo. Hum? Oh, Leo, sa k ap fèt? Ou bezwen m? Men m ap vin kote w, men. Ah, m pa konn adrès sa non, men.